Nou remèsye w pou pasyans ou te pran avèk nou e nou di w yon gran, gran mèsi. E nòmalman, ti sa nou pote pou nou jodi a, nòmalman, ou menm ki dekonsantre lajenès nou yo, ki vrèman, m te ka di, mwen menm se yon jèn mwen ye tou, ki vrèman pa fokis sou fiti yo. E mwen menm, nou fè chèn sa kote pou nou pale avèk jèn nou yo ak timoun nou yo, e pou nou kapab pale avèk yo ki ap vini. Paske, jan nou wè peyi nou ye, paske tout kote nou ye n ap pran imilyasyon, se ti jèn nou yo pou nou pale avèk yo dabò, ti jèn nou yo. E nou gen anpil, anpil moun ki gen volonte, anpil moun ki gen volonte, men se domaj, yo pa nan plas lan. Paske nou se moun, nou se moun, nou gen konprann, se tèt ansanm ki pou regle bagay yo, paske nou pa ka yonn ap rale agoch epi yonn ap rale adwat, li p ap janm bon, li pa prale konsa. Si nou tout mete tèt ansanm, nou fè yon liy, epi nou pran yon sèl direksyon, ebyen n ap kapab mache. Mezanmi, ti jèn mwen yo, mwen pale avèk nou, mwen vin pale avèk nou. E ou menm ki gen timoun ou ka fè l konfyans, ou ka fè nou konfyans ak chanèl sa, se konsèy nou pote pou ou, pou nou kapab pale kòman pi konpòte nan lavi li kòman. Oke, depi ou wè ou s on timoun w ap grandi, premye bagay pou mete nan tèt ou, met nan tèt ou yon teknik biznisman lakay ou pou kapab fè biznis epi aprann lekòl epi mete tèt ou nan direksyon kòmsi pou pa wè ke w ap fè yon chemen ki pa nòmal. Mete tèt ou nan yon direksyon kote ou bay tèt ou yon misyon ki di, a, si ke mwen gen sa nan men m, ban m eseye fè l. Paske, ban m di w, lasosyete a la pou l jije w senpleman, men sitou pou pèp ayisyen yo plis fokis sou jije, sou jije. Mwen menm se ayisyen m ye, men anpil nan ayisyen yo ka konprann sa m ap di la a. Yo plis kanpe sou jije. Paske dèfwa, lè w nan peyi blan, blan prèske pa gade sa w ap fè. Li menm li gen pwòp travay pa l pou l regle. Li gen travay pa li pou l regle, li pa fokis sou pale mal la, li plis fokis sou travay pou l fè wout pa l. Ebyen Ayisyen chita la, akoz yo pa gen direksyon, kòmsi yo pa gen objektif, pouki yo renmen fè travay sa, yo renmen veye sa moun ap fè pou yo kritike plis, pouki yo pa gen sa yo bezwen fè, paske tout moun ki konnen li gon travay l ap fè, tout moun gen pou l gade travay la, li p ap chita nan kritike. Ou konprann mwen? Men si ke moun nan konnen l p ap fè anyen, sè ke kritike pouki li menm li bay tèt li misyon se kritike. Men si l te gen yon objektif di mwen menm mwen gen pou m fè sa, m ka al fè pa m nan tou m jwenn kèlke moun k ap kritike m, ban m sispann kritike. Ebyen, yo t ap sispann kritike. Ebyen timoun mwen yo, nou menm k ap grandi, k ap vini, kisa pou nou met nan tèt nou byen? Nou se nou ki avni peyi a. Gade byen, paske gen senatè ki fenk fèt la, gen depite ki gen 10, 11 an, gen senatè ki gen 10, 11 an, gen prezidan ki gen 10, 11 an, gen majistra ki gen 10, 11 an, chak pòs nan polis gen jij e avoka ki gen 10, 11 an. Ebyen oke, ki mòd edikasyon timoun sa pran pou l kapab fè lavan avèk? Paske se yo k pral tèt peyi a. Ki avni yo? Demen si Dye ve, kijan nou trete yo? Kòman nou gade yo? Oke, yo jwenn amou parantal la senpleman, men èske yo pa gade sou yon teknik de biznis? Kòmsi Leta, yo, Leta, lè w se yon Leta, ou pa sipoze pran l an tèm de biznis, ou sipoze pran l an tèm de moun k ap jere, paske biznis rete biznis, e travay pou yon peyi devlope rete travay pou yon peyi devlope. Sa fè nou mal dèfwa n ap resevwa imilyasyon lòt bò dlo, men kanmenm, nou reziye nou, nou rete peyi nou yon ti jan. Paske, oke, ou menm ki fin gon pakèt milyon, pa bliye ou p ap milyon, ou p ap rete ak milyon, w ap kite l pou yonn dèyè. Men si w fè chemen, travay la mache, ankò s on bèl bagay non w ap ekri nan listwa. Paske si w fè mal, non w p ap ekri nan listwa, menm lè non w ekri nan listwa vrèman vre, men devan zye Bondye l pa anyen. Jis kreye travay, avanse avèk moun ki pa kapab yo. Ou konprann? Avanse ak moun ki pa kapab yo. E nou pa bliye salye de mesye sa yo. De mesye sa yo k ap fè yon travay, mesye. Mwen menm, mwen tèlman ba travay sa respè, anpil respè. Frè Mackenson epi Frè Luckson k ap fè yon travay sou Facebook lan. E nou salye tout NBS yo k toujou sipòte misye nan travay sa. E Frè Luckson tou, nou voye anpil salitasyon. Ke Bondye fè wout la avèk nou. Ke Bondye ki Bondye tout bon an, fè wout la avèk nou pou l fè nou vin yon gran, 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 yon gran, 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 gran nan sosyete a pou travay sa n ap fè. Paske sa vrèman bon, lè m gade timoun yo, dèfwa m konn ap gade, dlo koule nan zye m. Men si m pa nan pozisyon an, e pa bon m pi bon, paske mwen menm, m fèt an pwovens. M te ka an pwovens lan, mwen e pa paske m bon pase yo, men m te ka gen bon bout wou, yon bout bagay, m fè yon lòt travay. Men, mesye, travay la bèl, travay la bèl, malgre m konnen travay yo pa fasil, sitou avèk pèp nou an, travay yo pa fasil. Men, yon mas popilarite ap pale, gen nan yo ki bon, gen nan yo ki pa bon, e toujou fè travay la pou Bondye, paske nou p ap jwenn rekonpans lan nan men lèzòm sou latè. Si n ap tann yo, nou p ap janm fè l. M ta swete nou kontinye fè travay la jan nou konn fè l la, e tou pa kite espri yo